Kòman nou ye? Jodi a nou reyini nan yon ti videyo pou nou pale de chif sa. Chif sa ki se 8. Kote anpil moun toujou nan diskisyon ap mande kijan chif sa li menm li ekri an kreyòl. Gen moun ki ekri li konsa, gen moun ki ekri li konsa. Ebyen aswè a nou tout pral wè ansanm ki diferans ki genyen ant 2 mo sa yo. Ou menm kap gade nou la, si w poko abone a chanèl la, kouri fè sa, epi nou pral eksplike w. Si nap swiv pandan anpil tan nan anpil kòmantè, anpil moun ap diskite, gen sak di 8 se konsa l ekri, gen sak di 8 se konsa l ekri. Epoutan gen yon gwo diferans ant 2 mo sa yo ke ou menm ou pat janm konnen, ebyen nou pote ti diferans lan pou ou nan yon ti videyo ki trè kout. Si nou ale nan alfabè kreyòl la, n ap jwenn òtograf sa li menm ki pwononse ui. Se li menm yo pran, yo akonpanye l avèk t ki vin bay 8. Byenke òtograf sa se pa yon òtograf nou rankontre anpil, men li bèl e byen egziste, nou pa ka inyore l. E se li menm w ap jwenn nan tout bagay, nan tout kote 8 make an lèt, se konsa w ap wè l ekri. E 8, lè w ekri l konsa li menm, li se yon pwononsiyasyon. Sa vle di se konsa mo a pwononse. Menm jan nou konn ap gade anpil mo nan diksyonè, yo ekri mo a avèk òtograf li nòmal, epi yo ekri pwononsiyasyon an anba l. Sa vle di 8 konsa se vrèman bon òtograf mo a. Men, konsa se just pwononsiyasyon mo a. Se gwo diferans sa ki genyen ant 2 mo sa yo. Youn se òtograf nòmal mo a, lòt la se pwononsiyasyon an. Moun toujou ekri l nan 2 fason sa yo. Men ou menm, jodi a, ou konnen si w ap ekri nan yon lèt fòmèl, w ap ekri an kreyòl, ou konnen ou sipoze itilize òtograf akademi an mande a, òtograf akademi an di ki bon an. Sinon, si w ekri l yon lòt fason, y ap di w ke li pa byen ekri. E ou menm si w te konn diskite sa, m panse apre videyo sa, w ap konprann diferans ki genyen ant 2 mo sa yo, e kounye a m panse ou p ap diskite sou li ankò. Nou menm, nou ale, n ap rankontre nan yon lòt videyo.